Nòt pou laprès. Nan non Bondye ki gen tout pouvwa e ki atribiye l a moun li vle san mezi. Ayiti san pwovèb. Nèg a bab la. Ati Asosyasyon Takwa Isra, Kolektif Mizilman pou Lapè. N ap di Bondye mèsi pou lapawòl li ba nou pou n fè yon sèl vwa. Nan lide sa a, n ap salye tout pitit nasyon an ak tout fòs vivan peyi a nan linyon fè lafòs. Menm jan solèy la, lalin nan, tè a, youn pa janm derespekte lòt, nou menm ati Asosyasyon Takwa Isra, Kolektif Mizilman pou Lapè a, n ap di gouvèneman Moïse Lafontant an ak tout palmantè yo, tout manm opozisyon an, mas popilè a, medya yo, sektè relijye yo, kominote entènasyonal la kou nasyonal. Nou menm ati e Kolektif Mizilman an pou Lapè a, n ap mande pou n rive blayi bon jan dyalòg tèt a tèt pou n sove Ayiti. Piti n piti, men nou fè lonè prezidan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillah Rahman Rahim. Nòt pou laprès. Nan non Bondye ki gen tout pouvwa a e ki atribiye l a moun li vle san mezi. Ayiti san pwovèb nèg ak bab la. Ati Asosyasyon Takwa Isra, Kolektif Mizilman pou Lapè, n ap di Bondye mèsi pou lapawòl li ba nou e pou n fè yon sèl vwa nan lide sa a n ap salye pou n fè yon sèl vwa nan lide sa a n ap salye tout pitit nasyon an ak tout fòs vivan nan linyon fè lafòs. Menm jan solèy la, lalin nan, tè a, youn pa janm derespekte lòt, nou menm ati Asosyasyon Takwa Isra, Kolektif Mizilman pou Lapè, Kolektif Mizilman pou Lapè, n ap di a gouvènman Moïse Lafontant an ak tout palmantè yo, manm opozisyon an, mas popilè yo, medya yo, sektè relijye yo, kominote nasyonal kou entènasyonal la, nou menm ati e Kolektif Mizilman pou Lapè ap mande pou nou fon jan pou nou rive blayi dyalòg, bon jan dyalòg pou n sove Ayiti. Piti m piti, nou fè lonè prezidan. Assalamu alaikum. Lapè Bondye avèk nou. Bismillah Rahman Rahim. Au nom de Dieu le tout miséricordieux, le très miséricordieux, n ap salye tout konpatriyòt nou yo e n ap voye nòt sa a pou tout laprès. Nan non Bondye ki gen tout pouvwa a e ki atribye l a moun li vle san mezi. Ayiti, 100% pwovèb nèg a bab la. Ati nasyonal, Asosyasyon Takwa Isra ak Kolektif Mizilman pou Lapè. N ap di Bondye mèsi pou lapawòl li ba nou, pou n fè yon sèl vwa nan lide n ap salye tout pitit nasyon an ak tout fòs vivan nan peyi a. Nan linyon fè lafòs, menm jan solèy la, tè a, lalin nan, youn pa janm derespekte lòt, nou menm ati Asosyasyon Takwa Isra, Kolektif Mizilman pou Lapè a, n ap di gouvènman Moïse Lafontant an ak tout palmantè yo, tout manm opozisyon yo, mas popilè yo, medya yo, sektè relijye yo, nasyonal ou kominote nasyonal ou entènasyonal la ati ak Kolektif Mizilman pou Lapè, n ap mande yo pou yo rive blayi bon jan dyalòg tèt a tèt pou n sove Ayiti. Se piti n piti, men n fè lonè prezidan an, ke lapè blayi sou tout teritwa a. Mèsi. Asosyasyon Takwa Isra se kisa l ye? Asosyasyon Takwa Isra se yon asosyasyon ki travay nan domèn pou ede timoun, pou ede moun ki pi favorize yo, moun ki pa gen lavwa o chapit. Asosyasyon Takwa Isra se, li vle di Ayant la crainte de Dieu, e deviz lan se l'épanouissement culturelle et religieuse. Wi, pou nou fè swit, se yon sektè relijye an ce qu'il fallait. Depi ki lè nou egziste? Nou egziste depi 2001. Objektif nou se kisa? Objektif nou, nou sot di li, se lepanouisman. E se, alò, pa sèlman lepanouisman, se interdit le blâmable, ordonne ce qui est convenable. Paske nou se mizilman, mizilman tout kote gen blâmable, li mete le convenable, li apòte le convenable. Sa se prensipal objektif nou, e nou se yon sektè relijye. Men aktivite sa nou vle fè jodi a, se nan ki kad nou fè l? Bon, aktivite sa nan ki kad ki fè nou fè l, se paske nou remake peyi a pran yon wout vè yon katastwòf, vè yon deblozay, vè yon chirepit. Alò nou se yon sèl. Lanprè li mouri e tout ewo nou yo, yo mouri pou yo ba nou lendepandans. Jodi an li lè pou nou sispann chirepit, fòk nou jwenn yon wout ki mennen nou vè le dyalòg pou nou chita pale ansanm paske nou se yon sèl. Ou konprann? Si te gon tranbleman, si te gon lòt aspè sinatirèl, nou t ap fè yon jan pou nou ini nou. An nou pa tann se lè ki gon aspè ki pi grav, men nou menm antanke mizilman, pou lapè, nou rele tout sektè yo. Ann fè yon sèl pou nou fè yon ti chita pale pou nou sove Ayiti. Nou pale de opozisyon, paleman, lòt bagay, donk èske nou gon pwopozisyon? Pwopozisyon an se dyalòg, se chita tèt a tèt lan antre nou menm antanke Ayisyen pou nou kapab wè kòman nou kapab sòti yon solisyon. Jwenn yon solisyon. Yon moun ki ap gade nou sou Tele Ginen, èske li ka atribye nou a sektè kiltirèl vodou an, oudimwens ki diferans ki gen antre nou menm e moun ki nan le vodou? Bon, nou pa gen, Subhanallah. Bon, Alhamdulillah, mwen, louwanj a Dye, mwen byen kontan ke ou poze nou kesyon sa. Nou menm, nou pa atribye nou a okenn lòt sektè ke sektè mizilman nan. Paske mizilman, se yon mo arab ki tradui an fransè, soumèt. Nou soumèt nou sèlman a Dye, men nou pa atribye nou a okenn lòt sektè. Yon dènye mo kòm mesaj. Mesaj nou ka bay kòm dènye mo, men li p ap janm yon dènye mo, paske n ap toujou pale toutotan nou egziste, vi a la toujou. N ap mande tout moun an jeneral, kit ou te anwo, kit ou te anba, kit ou te rich, kit ou te pòv, pou n fè yon sèl, Milat kou nwa. Milat kou nwa. Pou n fè yon sèl, pou n pote yon chanjman total, kapital pou nasyon nou an. Paske nasyon sa a, li se yon nasyon, depi ou pale avè l, li konprann ou, l ap mache ansanm avèk ou. E n ap remèsye espesyalman Tele Ginen ki fè premye pa sa a ki vin rejwenn nou.